Bonjou oubyen bonswa a ou menm k ap swiv emisyon Levanjil Lavi. Nou salye ou nan non Jezi, notre Sauveur, notre Seigneur, notre ami. Se avèk kè kontan, avèk jwa nou rantre nan emisyon an e nou di Bondye mèsi pou sa, mèsi pou gras li, mèsi pou mizèrikòd li anvè nou menm. Mèsi dèske nou menm tou, jouk nou menm tou, jouk mwen menm tou, mwen kapab di mwen se pitit Bondye, jouk ou menm tou, ou kapab di ou se pitit Bondye. Nou di Bondye mèsi, tout glwa, tout adorasyon, tout lwanj pou Bondye nou an. Jodi a, meditasyon nou li ap pòte sou 1 Korentyen 10, vèsè 14. Kisa 1 Korentyen 10, vèsè 14 di? C'est pourquoi, mes bien-aimés, fuyez l'idolâtrie. M ap li l ankò pou nou. C'est pourquoi, mes bien-aimés, fuyez l'idolâtrie. Donk, apati de vèsè sa a, nou ka tire sijè sa, se kiyès, kisa ki se yon zidòl nan lavi ou? Qui sont les idoles de ta vie? Kisa ki yon idòl nan lavi nou menm kretyen? E anpil dèfwa, lè nou tande y ap pale de zidòl, antanke kretyen nou di, a, m pa gen zidòl nan lavi m, paske m pa gen yon stati, m pa gen yon imaj, m pa gen yon tablo, m pa gen bagay sa yo ke m ap adore, m pa gen zidòl. Men pafwa, nou konn gen lòt bagay nan lavi nou ki konstitiye yon zidòl, men ke nou pa menm konnen. E pafwa se konn yon moun ki idòl la, pafwa tou se konn yon lòt choz ki pa yon imaj ou konsidere kòm zidòl, pafwa se yon relasyon ki se yon zidòl, men ou pa konnen. Ebyen, nan meditasyon jodi a, nou pral idantifye kisa ki zidòl nan lavi nou, pou nou kapab aplike 1 Korentyen 10 vèsè 14 ki di, fuyez l'idolâtrie nan lavi nou. Ebyen, avan menm ke nou kòmanse e nou rantre vrèman nan meditasyon nou, nou pral rakonte w yon istwa. Istwa sa a nou jwenn li nan Danyèl 3 vèsè 14. Se istwa twa jèn Ebre. Twa jèn sa yo, yo gen pou non Chadrak, Mechak, Abednego. Petèt ke ou konn istwa la deja. Se twa jèn sa yo, te gen wa Nebikadneza ki te ba yo dirije de pwovens, men twa jèn sa yo, wa Nebikadneza te fè yon zidòl an nò. Li te fè yon estati an nò de tèt li, e li te mande pou tout moun pou yo adore zidòl sa. Men twa jèn sa yo, twa moun sa yo, twa mesye sa yo, twa enfants de Dieu sa yo, yo te derefize, yo te di non, yo p ap adore zidòl, yo p ap gen lòt dye nan lavi yo ke le vrai Dieu, ke le grand Dieu tout-puissant. E wa a te fè yo vin devan l, paske se te pote, yo te pote plent al bay wa a, men twa mesye, yo di yo p ap adore w, yo p ap adore zidòl ke w te mete pou yo adore a. E wa a te vle wè l a de zye li, e lè mesye yo te vini, wa a te di yo pou yo, bon, li pral fè pase mizik la, ebyen mesye, pou nou koube nou, pou nou adore zidòl ke mwen fè pou nou adore a. E twa mesye sa yo te reponn wa a pou yo di l, non, mon roi, mon roi, sa ou konn repons lan deja, nou p ap koube nou devan zidòl. Mesye sa yo, yo te derefize gen de zidòl nan lavi, yo te derefize adore yon lòt dye ke Bondye. Yo te derefize koube yo, yo te derefize fè wa a plezi nan sans sa. E wa a te fache, li te estomake, li te fè chofe yon founèz, yon founèz nenpòt sèt fwa plis ke jan l te dwe chofe a, e li te pran, li te bay lòd pou jete Chadrak, Mechak, Abednego nan founèz ardant lan. A tèl pwen ke twa lòt moun ki te akonpanye mesye sa yo pou jete yo nan founèz la, lòt moun sa yo, malgre yo di se te des hommes vigoureux, moun sa yo te boule, yo te mouri, tèlman founèz la li te cho. Men Bondye te kanpe avèk Chadrak, Mechak, Abednego. Bondye te kanpe avèk yo, lè wa a te ale, Bondye te fè l wè li kanpe avèk yo. E lè wa a ale, li wè se kat mesye. Kat mesye sa yo, men yo pa t mare nan founèz la. Bondye te demare men yo, te pwoteje yo. E yo di, e listwa rakonte, Bib la di ke mesye sa yo, yo pa t gen menm, yo pa t menm santi lafimen. Cheve nan tèt yo pa t boule, yo pa t gen anyen. Se kòmsi yo pa t menm nan dife. Mesye sa yo te kanpe, yo te di se Dye sèlman y ap adore, se Bondye sèlman y ap adore, yo p ap adore zidòl, e Dye te kanpe pou yo. Yon lòt istwa, se istwa pèp Izrayèl. Nou p ap avanse nan istwa pèp Izrayèl, men dabò n ap pale avèk ou menm. Kisa nan lavi ou ki yon zidòl? Kisa nan lavi ou ki son zidòl? E wi, gen plizyè tip zidòl. Gen de zidòl se yon imaj. Sa vle di se swa yon ti tonton moun nan pran l ap adore. Men ti tonton sa, ti estati sa, se moun ki fè l. Swa se yon tablo, swa se de moun ki mouri deja ke moun nan ap adore. Ebyen, tout sa yo se zidòl, men gen de lòt idòl ke nou menm kretyen, pafwa yo konn nan lavi nou. Nou renmen yo jiska leksè, nou prèt a dezobeyi a pawòl Bondye pou yo, men n pa janm vrèman konsyan ke, a, sa son zidòl nan lavi m. Mwen dwe aplike 1 Korentyen 10 vèsè 14 la ladan l. Idòl sa yo pafwa se konn fiyanse a, se konn mari a, se konn madanm nan. Pafwa se konn yon timoun ke w genyen, ou te pase anpil mizè vre pou w te genyen l. Men pafwa ou rive, ou tèlman renmen l alesè, ou ranplase l pa, ou pran plas Bondye a, ou ba li l, ou adore timoun nan. Pafwa se pastè la. Wi, pastè la lè l preche, li edifye nanm ou, li edifye w. Men se pa, se yon anvwaye, se yon sèvitè de Dye li ye, ou pa dwe pran l pou zidòl ou. Tout sa w ap di se pastè la, se pastè la. Ou pran pastè la, ou idolatre l, ou ba l plas Bondye nan lavi w. Pafwa tou se yon kay, pafwa se yon lidè. Wi, kay la, ou te depanse anpil. Pafwa se machin nan, moun pa ka manyen l. Se pa manyen an non, men ou idolatre l, ou renmen l a lestrèm, jiskaske ou prèske vwe yon kilt adorasyon a li menm. Pafwa se yon bijou, pafwa se rad ke w ap mete, fòk se lamòd, pafwa tou se telefòn, pafwa se rezo sosyo, pafwa se konesans, se etid ou te fè yo, donk ou pafwa se pwòp ou menm tou ou idolatre, pafwa se lajan, ou prèt a tou, ou prèt a peche pou yo, depi ou wè se yon bagay nan lavi w, ou prèt a renonse a pawòl Bondye, ou prèt a peche, ou prèt a pa bay Bondye tan, yo pran tout tan w, ou pa ka priye, tout sa w fè se yo, ebyen, se ke yo se yon zidòl nan lavi w. Ou ranplase yo, ou pran plas Bondye a, ou mete yo ladan l. Dye ki la pou dirije kè w, Dye ki la pou dirije tout vi w la, men se yo k ap dirije w. Kisa? Kiyès ki yon zidòl nan lavi w, kretyen? Kiyès ki yon zidòl nan lavi w, frè m ak sè m yo? E nan moman sa a, nou vin envite w pou fè menm jan a Chadrak, Mechak, Abednego. Ou menm si w te gen yon zidòl, nou envite w repanti. Mande Bondye padon, mande Bondye padon, priye Bondye, fè dè siplikasyon a Dye, di Dye, a m te mete tèl bagay kòm yon idòl, m te renmen l plis pase w, Senyè Dye. Ebyen nan moman sa a m vin m repanti, m mande w padon pou peche sa a ke m te fè a, e m mande w pou rantre, pran plas ou nan lavi m, layite kò w nan lavi m, jan w vle. Sa se priyè ke w dwe adrese. Ou menm ki wè w te gen yon zidòl nan lavi w, priye Bondye, mande Bondye padon, repanti, paske lè Bondye nan bak ou, lè Bondye nan lavi w, lè w pran ou adore Bondye, ou pa vyole kòmandman Bondye, ou pa gen zidòl nan lavi w, se Bondye ki Bondye vre nan lavi w, ebyen Bondye ap pran pozisyon pou ou. Menm jan Bondye te pran pozisyon pou Chadrak, Mechak, Abednego, lè yo rantre anndan founèz la, Bondye te avèk yo, li pa t kite menm sant lafimen yo pa t santi, alòske wa a te atann li pral wè de kankannen, li pral wè de babekyou dòmi, men se pa t sa l te. etone. Ebyen, lè w gen Bondye nan lavi w, ènmi w yo ap etone. Lè w pran pozisyon pou Bondye, ou derefize adore zidòl, ebyen, Bondye li menm l ap pran pozisyon pou ou. Paske Bib la di l, depi w pa wont, ou pa wont sèvi Bondye. Bondye li p ap wont konfese ou menm ou se zanmi l devan Papa li ki nan syèl la. E li menm l ap pran pozisyon pou ou. Lè w gen Jezi nan bak ou, malgre tout tanpèt ki parèt, malgre gwo van, ebyen, ou p ap bezwen, ou p ap ebranle, ou p ap enkyè. Paske Dye di w dechaje tout fado w yo sou li. Men pou w dechaje fado w yo, pou sousi w yo, pou lè tanpèt yo la, ebyen, fòk se Bondye ki dirije lavi w, fòk ou pa gon zidòl nan lavi w. E lè w idantifye zidòl sa yo, repanti. Repanti. Paske 1 Jan 5, vèsè 19 a 21, li di sa tou, gardez-vous des idoles, petits enfants. E menm pèp Izrayèl li menm, Bondye, lè l fin fè gran mirak avè l, lè l ap soti nan peyi Ejip, aprè 10 plè d'Ejip, lamè wouj fann an de, yo pase a pye sèk. Ebyen, Bondye, malgre l fin fè tout mirak sa avèk pèp Izrayèl, lè w ap li 1 Korentyen 10, pèp Izrayèl te rive nan yon moman lè yo nan dezè la, yo te fè yon vo an nò. Yo te fè yon vo an nò pou yo adore. E yo te pran yon zidòl. Yo ranplase Bondye pa yon zidòl. E Bondye te pini yo. Bondye te frape yo atèl pwen nan yon jou, 23 000. 23 000 òm te tonbe. Ebyen, frè m, sè m, si aprè menm m te di w e pou w repanti de zidòl sa, ou te fè yon ti tèt di, ebyen, m envite w pou Bondye pa frape w, paske lè w gen zidòl, ou konnen w se kretyen, men w gen yon bagay, pafwa se tèt ou, ou idolatre tèt ou, renmen tèt ou, se lògèy, wi, lògèy se yon zidòl. Ou pran tèt ou, ou bezwen tout moun wè w byen. E ou prèt a tou, ou prèt menm a peche, bay manti, a m sesi, m se lòt bò, m se lòt bò. E sa yo, se de zidòl, idantifye yo, epi mande Bondye padon. Repanti, repanti de zidòl. Lè Dye fin pase avèk ou nan lamè wouj, lè Dye fin pase tout jan avèk ou, malgre Dye nan bak ou, li fè de mirak nan lavi ou, men malgre tout sa, ou gen yon bagay ke w bay plis enpòtans. Ou renmen l aleksè jiskaske w vwe yon kilt dadorasyon avè li. Ebyen, sa a se yon peche. Ou peche kont le premye e pi gran kòmandman an ki di, ou dwe renmen Bondye a tout fòs, ou dwe renmen Bondye nan tout panse w, nan tout kè w, de tout kè w ou dwe renmen Bondye. Men lè w gen yon zidòl, ou pa ka di w renmen Bondye, paske ou se pitit Bondye, e antanke pitit Bondye, antanke kretyen, ou fè pati de legliz, e pa bliye legliz se lepouz de Jezikri, donk ou genyen Jezi, se li menm ke legliz pral gen pou li marye avè l, lè Jezi ap vin dèyè legliz, tou sa, ebyen lè w pran yon zidòl ou mete nan lavi w, donk se ou enfidèl a Jezi, ou enfidèl a Bondye, donk ou peche kont Bondye. Donk mwen envite ou, ou menm k ap koute emisyon Levanjil Lavi nan moman sa, pou repanti, repanti de zidòl ou, paske Apokalis 21 di l, Apokalis 22 di li, ke moun ki idolatre, ou moun ki ap adore zidòl, donk ou menm ki gon zidòl nan lavi w, ou se yon idolat, tout idolat, ebyen, yo pa gen plas yo, yo pa gen plas yo nan wayòm Bondye a, yo pa gen plas yo nan paradi a. Apokalis 21 vèsè 8, Apokalis 22 vèsè 15, li di l, donk plas ou se nan etan de fe, pami meurtrier, pami tout moun ki pa t kwè nan Bondye, enkredil yo, pami majisyen ansanm avèk Satan le dyab, se nan lanfè ke ou prale, ou pral separe a tou jamè de prezans Bondye. Donk, kisa w ap tann pou w retire zidòl sa nan lavi w, pou kouri pou zidòl sa, jan 1 Korentyen 10 vèsè 14 li menm li di l. E gen de kretyen, de moun ki di yo se pitit Bondye, yo pran de apot, de disip de Dye, de zansyen, de fanm ki nan Bib la, de fanm ki te konn sèvi Bondye, de zòm ki te konn sèvi Bondye, yo pran yo, yo adore yo, yo priye yo, sa ke Bondye li menm li pa di, paske Dye li ba nou on sèl mèt, li ba nou sèl li menm pou nou adore, li bay sèl li menm pou nou renmen, pou nou adore, pou nou priye, ebyen, lè w pran moun sa yo ki mouri deja w ap adore, w ap adore mò, e ou dezobeyi a pawòl Bondye. E nan Jan, nan menm Jan li menm, nan Apokalips, nou wè sa, a de repriz, apotre Jan, nan Apokalips 29 vèsè 10, 19 vèsè 10 e Apokalips 22 vèsè 9, apotre Jan te, Bondye li t ap montre li tout sa ki pral gen pou pase nan lafen dè tan, e li menm li tèlman etone, e li te vini a plizyè repriz pou li koube li pou l adore zanj ke Bondye te mete pou montre li tout sa ki pral pase a lafen dè tan. E zanj lan te di, non, apotre Jan, pa adore m, pa fè sa, paske mwen menm mwen se yon sèvitè menm jan avèk ou. Donk se pou m di w, ou menm ki ap sèvi, ki ap priye, osinon k ap adore yon lòt sèvitè Bondye, swa ki mouri deja, osinon ki vivan, ebyen sa pa nan volonte Bondye, sa pa soti nan Bondye, pa gen okenn kote nan Bib la ki mande w pou fè sa. Lè w fè sa, se yon zidòl ankò ke w gen nan lavi ou, se yon lòt bagay ke w ranplase, ou retire prezans Bondye, ou mete li. Ebyen, Dye li menm li pa dakò. Dye ba w pou renmen li menm sèlman, li ba w pou priye li menm sèlman, pou adore li menm sèlman. Donk, renmen Bondye sèlman antanke Dye. E tout lòt dye yo se zidòl. Yo pa ka fè anyen pou ou. Lè tanpèt lavi vini, se pa yo k ka fè anyen pou ou. Yo pa ka ba w lavi k p ap janm fini an. Se sèl Bondye ki kapab ba w lavi ki p ap janm fini an. E Dye li ba w kòm dezyèm kòmandman tou, se pou w renmen pwochen ou. Donk, renmen pwochen an, li pa nan medita, li pa nan sijè nou pou jodi a, men nou di l, Dye ba w renmen li menm, renmen pwochen w, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Donk, n ap envite w, si w te gen yon zidòl nan lavi w, pou w retire l, e pou w pran desizyon pou w sèvi Bondye fidèlman, pou w kwè nan Bondye, ou menm ki poko konvèti, pou w kwè nan Bondye, pou w asepte Bondye, pou Bondye fè eksperyans avè w, e ou menm pou w temwanye, pou w temwanye Bondye. E pou ou menm tou ki kretyen deja, pou sèvi Bondye fidèlman, pou sèvi Bondye avèk onètete, pou sèvi Bondye sensèman, e pou lè lòt moun ap gade pou yo wè Kris atravè tout sa ke w ap fè, atravè fason ke ou reflechi, atravè pawòl ke ou ap di, atravè aksyon ke w ap poze. 1 Korentyen 10, vèsè 14. C'est pourquoi, mes bien-aimés, fuyez, fuyez l'idolâtrie. Meditasyon nou jodi a se qui sont les idoles de ta vie? Bondye beni nou, m espere ke nou idantifye yo e ke Bondye li menm, li pèmèt ke meditasyon sa a fè travay ke li menm li vle fè nan lavi ou a. Mwen kase randevou avèk ou pou yon pwochèn fwa nan yon lòt emisyon Levanjil Lavi. Bondye beni nou.